Salut, se Don Love. Nan opinyon pa m, pa gen yon bagay ki pi tris ke lè w arive aprann yon leson lè l gentan twò ta pou ou. E malerezman, ou pap ka aplike l paske tan an gentan pase. Se poutèt sa, nan videyo sa, mwen pral pataje 4 leson ansanm avè w ke anpil moun rive admèt twò ta. M ap pataje l ansanm avè w, sitou ou menm ki jèn, se pa just pou kapab tande videyo a, se pou ou menm tou ou pa tonbe nan menm pyèj lan. Premye sa w ap fè, panse nan yon paran w ou konn tande ki toujou di konsa, li te toujou vle devni tèl bagay, men malerezman li vin twò ta pou li. Panse sa, li s on èt imen, laj monte sou li. Ou menm tou ki jèn, laj monte sou ou tou. Atansyon, si w pa rele sou kò w, ou ka tonbe nan menm sitiyasyon an. Nimewo 1, Anpil moun pa panse chak ti grenn aksyon li fè nan vi a gen yon konsekans. Lè nou pa eseye admèt avèk sa, se tank n ap opte pi move abitid chak jou, epi n ap wè sa pa anyen. E se la tan ap pase, tan ap pase jiskaske youn nan move abitid sa yo kapab koute nou gwo retrè nan lavi nou. Anpil fwa, nou pito siveye afè moun, epi nou bliye fè, nou bliye panse nan solisyon pou afè pa nou, e nou bliye bay lavi pa nou enpòtans. E se rete n ap rete n ap wè laj monte sou nou, epi se gade nou gade on pakèt ane gentan pase san nou pa t regle anyen pou vi nou. Pa fè erè sa. Fè sa nou gen pou nou fè. Regle afè pa nou pou l pa gentan twò ta pou nou. Dezyèm bagay ki konn fè l gentan twò ta pou yon moun nan lavi a, se lè moun nan toujou panse la gen tan. Lè w panse wa gen tan, pa gen bagay ki fè w pran reta nan sa w ap fè konsa. Ou toujou panse gen yon tan wa gen tan fè l. E se la tan ap pase, tan pa pou retounen. E malerezman, ou p ap ka lite kont tan, paske pa gen moun ki ka retounen nan pase. Ou kapab pase avè l men w pa kapab retounen ladan l. Donk, sa vin fè ke lè yon moun met lide l sou tan, la gen tan, la gen tan, anpil bagay li ta dwe fè jodi a, li kite l pou demen. E se la li konn vin twò ta. E twazyèm erè yon moun kapab komèt ki ka fè l vin twò ta pou li, se ke li kapab panse sakrifis li fè jodi, l ap ka fè yo demen tou. Sitou pou jenès la. Yo konn pase nan yon etap, lè yo jèn, yo panse yo kapab fè tout bagay. E vrèman vre, yo gen fòs avèk enèji pou yo fè tout bagay. Men, sa anpil nan yo pa konn panse, se ke fòs avèk enèji sa p ap rete la pou tout tan. Yo pa fè ekonomi, yo pa chèche aprann, e yo pa kreye okenn aktivite ki pou garanti yo yon mwayen de vi demen. Yo just panse, lavi a se lavi, fòk yo viv li. Men yo pa konnen tank y ap viv vi a, y ap toujou fè pati lavi. Donk, jenès la p ap rete la pou tout tan. E lè etap ansyen an kòmanse antre, y ap kontinye viv, men malerezman, yo te gentan gaspiye tout tan yo, e yo pa t konstwi anyen pandan yo te jèn, paske yo te panse jenès la t ap rete pou tout tan gen tan. E se youn nan bagay ki fè anpil moun pa pran pitye pou de seri ti granmoun k ap soufri. Katriyèm bagay on moun konn aprann twò ta nan lavi l, se gen kontwòl nan ekonomi ke l ap fè e avèk finans li. E sa trè enpòtan, paske ekonomi avèk finans, lè w byen gen yon bon jesyon pandan w jèn, se youn nan bagay k ap fè w gen yon vyeyès trankil. Pa egzanp, ou gen dwa pa gen yon ja lajan sere yon kote, men pandan w te jèn, ou te fè tout efò w pou te kapab gen yon ti moso tè pou fè yon kay. Kidonk, si w gentan gen yon ti kay, w ap gen yon kote pou rete. E l ap vin pi fasil, paske ti kòb w ap jwenn yo, w ap kapab manje yo, ou p ap nan peye fèm kay. Sitou si w fè pati yon fanmi ki pa gen mwayen. Sètadi, gen de seri moun ki tèlman renmen gaspiye lajan oubyen depanse, yo pa janm pa gen yon nouvo bagay pou y achte. Se kòb pou yo pa gen nan men yo. Depi kòb la tonbe nan men yo, fòk gen yon nouvo bagay pou y achte. Yo bliye si yo gon fiti pou yo prepare. E fiti lan li pa prepare pandan w ni bebe, pandan w ni adolesan, pandan w ni jèn. Fiti lan prepare tank w ap viv. Paske w konn konbyen w genyen, men w pa konn konbyen w ap rete. Donk, gen bon nouvèl pou ou k ap tande videyo sa. Sonje m te di w nan nenpòt moman ou kapab prepare yon fiti. Paske w konn konbyen w genyen, men w pa konn konbyen w rete. Amwenske si w ap tande videyo sa ou s on ti granmoun 100 tan. E pafwa menm ti granmoun 100 tan yo, anpil fwa, yo konn gen anpil avni devan yo toujou. Paske toutotan ke w ap viv, ou gen bon konesans, ou bon jan nanm ou sou ou, ou genyen avni devan ou. Ou gen dwa pa gen yon enèji fizik pou w envesti, men w gen yon konsèy pou ou kapab bay yon moun ki kapab chanje lavi l, e k kapab chanje lavi w tou. Gen yon mo kle ou kapab bay yon moun, e mo kle sa a kapab sèvi yon richès pou moun sa. E si chans pou ou moun sa konsyan, w ap jwi nan richès sa tou. Pandan w jèn nan, prepare w. Pa kite tan pase. Ou kapab prepare w fizikman oubyen mantal. Alò, si se premye fwa w te vizite channel lan, m ap mande w pou w abòne l. Paske nou se Big Shows Latino, nou pataje tout kalite bagay. E videyo sa rive jwenn ou gras a Mama Info. E sonje, kòmantè w kapab chanje lavi anpil moun. Non pa m se Don Love. A la pwochèn.